Jodi a la, mwen menm antanke Francky Fidè, kòdonatè JIDA, Gwoup Entegre pou le Devlopman Dayiti, nou pa vin la pou vin defann dekrè. Paske dekrè a, se dekrè sa Jovenel Moïse te ka pran. Lè w ap gade, Martine Moïse sa l ye pou li? E kouzin li ye. Kòman pou fè di kouzen a kouzin pa ka marye? Gwoup PHTK a, ki sa l ye? Se yon pil masisi a madivin ki ladan l. Kòman l ta ka fè di masisi pa ka marye, madivin pa ka marye? W ap wè Jovenel Moïse, kòman l fè pa di amnisti pou tout moun ki vòlè lajan Petro Caribe a? Premye moun ki vòlè Petro Caribe a, e Jovenel Moïse ki sanse vòlè lajan Petro Caribe a. Nou menm nou vin la, nou vin mande demisyon Jovenel Moïse san kondisyon. E w ap wè, G9 fòme, poukisa G9 fòme? Se pou enpeche popilasyon an manifeste, pou di non, popilasyon pa dwe pran lari pou l rive an 2022. Nan mouvman kou 2022, nan emèjans patriyotik, nan JIDA, nou di non, nou pa ka pran bagay sa nan men Jovenel Moïse. E dayè, nou bouke a Jovenel Moïse, paske Jovenel Moïse fè yon pil masak nan peyi a. Nèg ki fè masak yo toujou stil nan pouvwa, anyen pa rive yo. Se sa fè nou menm, nou di Jovenel Moïse pa yon nèg ki imoral, ki ka rete ap gouvène pèp sa. E w ap wè legliz soti jodi a. Mwen menm, m pa ka pale legliz mal. Men, legliz pou bokou nan sa k rive nou la a. Paske pastè yo di fidèl yo, yo pa bezwen anyen sou latè. Mèsi bokou, se Francky Filder, zanmi.